Jodi a se dezyèm jou travay pèl mekanik kanal irigasyon Wanament lan. Pèl sa li menm ki te bloke ladwàn depi plizyè mwa, li kòmanse travay ayè jedi 14 mas 2024 la. Tout espas sa yo, tout pil tè sa yo ki te gen pou te amenaje, donk yo pa te kapab fèt san pèl mekanik la, yo pa te kapab fèt avèk pèl alamen. Travay sa yo te oblije rete pou tann lè pèl sa a vini oubyen ansyen pèl ki te ap desèvi kanal la pou l te ranje. Aprè plizyè tantativ reparasyon responsab komite yo fè, ebyen lòt pèl la toujou ap bay pwoblèm. Sa te lakoz anpil travay nan tèt kanal la te oblije kanpe. Jodi a ankò pou yon dezyèm jou, pèl tou nèf sa a ki se pwopriyete kanal irigasyon Wanament lan, pèl KPK a, l ap kontinye fè travay li gen pou fè pou pèmèt dlo kapab koule ale nan jaden agrikiltè nou yo pou bay peyi a manje, pou peyi Dayiti kapab kontinye avanse nan chemen pou nou jwenn otonomi alimantè nou, pou Ayisyen sispann manje manje ki pa bon pou lasante ke lòt peyi ap voye vini ba yo.